Nan fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Lè fwaye yo byen mache, legliz yo ap byen limyè. Men pou l byen mache, paske Jezi k ap dirije fwaye sa. Si ou ta vle mache ansanm, mande l pran ansanm. Fwaye nou beni, pandan n ap respekte mari, mete zafè deyò, lè n ap vin kontan nou an. Fwaye nou beni, pandan n ap respekte madanm, Jèn fi, jèn gason, avan marye fò w mande Bondye avan. Lè w konnen fò w pa kretyen, ou pa fouye men pran konsa. Ou gen yon salad, èske w ap kite menm pou w ap pran? Jèn fi, ou gen atann, èske ou Gen anpil gason ki pa ka gen fwaye paske yo chanèl. Chanje, chanje fi toutan, ou pa dwe chanje fi konsa. Lè ou marye, se pa lè pou wè madanm pa gen bèl fòm. Li malad chak tan pou wè kòman pou l fòme. Fwaye nou beni, pandan n ap respekte mari, mete zafè deyò, lè mari ou kontan nou an. Fwaye nou beni, pandan n ap respekte madanm, Yon dènye konsèy pou tout mari ak madanm k ap koute m la, genyen yon bagay tout tan k ap mete pwoblèm nan fwaye. Pwoblèm anba dòmi, madanm kouche nan chanm, mari nan salon. Ale korije sa, fè sa pa t chanje kondwit. Fwaye nou beni, pandan n ap respekte mari, mete zafè deyò. Gras e pè Bondye bay la avèk nou tout aswè a, nou salye nou e nou kontan e rejwi pou nou rantre lakay ou. Se emisyon Edikasyon Familyal ki rantre lakay ou. Mwen santi m kontan pou m swete w byenveni nan emisyon an. Jodi a, ou p ap gen chans pou wè foto nou, e m panse n ap fè l jan w wè l ye la. Ou konnen l fè fredi, enben moun pa wè moun. Depi w wè l fè fredi, moun pa wè moun. M panse sa se yon langaj pou moun ki marye yo. Depi gen fredi, pa ban m kòl kamera. Ou pa ka, li pa ka fè fredi, w ap ban m kòl kamera. Kòman sa ye la? Non, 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 non. Ebyen nou oblije pran l konsa, e m panse w pa p wè, e ou pa p wè an videyo, men w ap wè l jan, w ap tande vwa m senpleman, men w p ap kapab wè m, paske l fè twòp fredi. Bondye beni nou, nou gen tan ankouraje w pataje live an, e nou la, nou salye la sè Alma France, Liberal ki la avèk nou, e m panse aswè a n ap akonpli bagay nou an wi sè Alma France, aswè a e pwogram nou an n ap akonpli l aprè emisyon an. E nou salye madanm nou ki gentan la avèk nou e dòt moun ki gentan branche nan emisyon edikasyon familyal. Jodi a m panse nou gen yon bèl pwen e kòm ou gentan wè li, e yon bèl sijè ki ase bèl, ki ase enteresan. Li di konsa ke e mwen menm ak mari m, n ap mete tèt nou ansanm pou nou kapab sove maryaj nou an. E mwen menm ak mari m, m ap mete tèt mwen ansanm pou nou sove maryaj. Toutalè, que Dieu vous bénisse. Gras e pè Bondye bay la avèk nou tout, e mè frè e sè, e nou gentan swete w byenveni nan emisyon edikasyon familyal. Se yon plezi yon pou n la avè w aswè a nan emisyon edikasyon familyal. Lapè Bondye bay la avè w yon lòt fwa e nou kontan e rejwi pou n rantre lakay ou se swa e avèk bèl tip de fòmasyon sa yo, bon moman de konsèy sa yo pou n ankouraje w antanke selibatè, antanke le mesye marye, la madam marye. Nou kontan pou n salye tout moun ki gentan la avèk nou anba live la e nou salye Dyak Jorèl ki la avèk nou, m pa ta bliye salye madanm li. E nou salye egalman frè Alfred ki la ansanm avèk nou e byenveni e nou egalman nou salye Etienne ki gentan konekte ansanm avèk nou what Etienne ki konekte ansanm avèk nou e nou gentan di w byenveni nan emisyon edikasyon familyal pou moun ki anreta ki fèk konekte yo nou di w E li fè fredi, li pa posib pou wè e vizaj mwen. Moun pa wè moun nan moman fredi. Moun pa lakay moun nan moman fredi. Se sa fè nou pa lage videyo a, nou lage l jan w wè l la aswè a. M panse e w a oblije pran pwodui a konsa. E m panse depi w tande vwa m, e n ap ka aprann kad. Pa bliye aswè a nou vini pou n kapab trete e pou n kontinye trete de sijè ki kapab ede w antanke mari, ki kapab ede w antanke madanm, ki ka ede w antanke yon jèn fi, yon jèn gason, enben, pou konnen kòman w kapab jere maryaj ou, kòman w kapab jere madanm ou, kòman w ka jere mari w. E m panse aswè a gen anpil bèl bagay ki pral pale. Eseye pataje live lan, afenke pou yon lòt moun kapab viv e tande sa k pral pataje la, sa k pral pale la. Si w renmen emisyon Edikasyon Famiyal, sèl fason w kapab sipòte nou, kapab ede nou, se pataje live lan e di yon zanmi, yon frè w abòne avèk paj emisyon Edikasyon Familyal ke nou toujou genyen chak samdi 8 è, chak dimanch 8 è. Depi w wè l fè samdi a 8 è, ebyen nenpòt sa w ta pral fè se kite l pou w vin fòme tèt ou. Paske viv avèk moun pa fasil. Depi w wè l fè dimanch 8 è, kèlkeswa sa w ta pral fè, se kite l pou w kapab vin fòme tèt ou paske viv avèk moun se pa yon bagay ki fasil. Nou salye frè Verod, frè Verod, nou salye w nan emisyon edikasyon Familial. Tout moun ki gentan moute anba live lan, ke pè Bondye bay la avèw, eseye patajel, e eseye share li afin ke pou nou kapab avanse. Jodi a nou gen bèl bagay nou pral pale, e nou gen yon bèl sijè aswè li di, mwen menm ak marim, e mwen menm ak mari nap mete tèt nou ansanm pou nou kapab sove maryaj nou an. E kite m di w sa ou menm mesye marye, kite m di w sa ou menm madanm marye, kite m di sa ou menm selibatè, enben ki pral rantre nan aktivite a avan lontan, si w pa mete tèt ansanm avèk fiyanse w, ou pap ka reyisi maryaj sa. Si w pa mete tèt ou ansanm a madanm ou, ou pap ka reyisi maryaj la. Enben, se sa fè, enben, mwen di nan sijè a, e fi a fè deklarasyon, li di mwen menm ak mari m, n ap mete tèt nou ansanm pou n kapab sove maryaj nou an paske gen anpil maryaj ki gentan kraze deja mes frères et sœurs e gen anpil maryaj ki gentan kraze deja ki gentan gingole deja ki gentan ale deja daprè sa yo di nou de maryaj gen prè de e 60 a 75 pousan 70 a 75 pousan maryaj yo kraze ebyen 80 80 a 90 pousan ebyen moun yo nan kay la men pa gon vi ebyen sèl 10 pousan maryaj nou jwenn ki reyisi e nan kan pa nou an nou jwenn anpil maryaj pa reyisi moun yo anndan kay la se vre men pa gon vi moun yo ap dòmi nan kabann se vre pa gon vi moun yo ap fè sèks se vre pa gon vi moun yo fè pitit pa gon vi wap sezi pou tande yon nèg fè 10 pitit avèk yon fi e li di l pa li pa janm renmen fi sa kòm ou konnen li trete fi a li rele li trete fi a manzè tande se yon se yon pi gwo se yon pi gwo se yon pi gwo. e kòman m te ka di sa, se yon pi gwo pawòl yon gason te kapab di yon fi pou l trete fi a manzè. Ebyen se yon pi gwo pawòl yon fi te kapab di yon nèg pou l trete nèg la, di se nèg mwen fè pitit ansanm avè l la. Lòt lè yon fi di se nèg mwen fè pitit ansanm avè l la, ou mèt, depi se ou devan li di sa, ou mèt met nan lespri w, fi sa a pa renmen w. Si fi a di se nèg mwen fè pitit ansanm avè l la, papa pitit mwen an. Ou pa wè pale, fi sa pa gon lanmou pou ou. Depi w tande nèg la ap trete w manzè, konprann, e fanm fè pitit ansanm avè l la, eksetera, ebyen ou pa byen met nan lespri w, ebyen fi sa renmen w tout bon vre. Men, kote ki gen vrè lanmou an mè frè e sè, w ap tande manmi, papi, konprann, youn ap renmen lòt, youn ap ancheri lòt. Paske gen anpil moun yo nan kay, se vre, men pa gon lanmou vre. Yo nan kay la, men y ap viv chyen manje chyen. Yo nan kay la, se vre, men, e kòm nèg la pa gen kote pou l al rete, kòm nèg la pa gen kote pou l al rete, yo oblije rete avè w. Kòm fi a pa gen kote pou l al rete, yo oblije rete avè w kòm li te marye legliz, men pa gon vi. Ebyen, le pli souvan, nèg sa a, l ap panse a yon ansyen èks ke l te genyen. Le pli souvan, fanm sa a, y ap panse avèk yon ansyen èks li te genyen. Lè n ap pale ansyen èks sa, sètadi yon ansyen mennaj, ebyen, ke l te genyen. Awan, w ap wè, m sonje m te gen chans, ebyen, m te tande yon istwa, e m te tande yon istwa ki vrè, ki pa manti. Ebyen, e nou jwenn sa fèt souvan lakay medam yo, e li fèt tou lakay. Konprann? E li fèt tou, e li fèt tou, e lakay mesye yo. Konprann? M te tande temwanyaj la, e m ap pataje temwanyaj la ansanm avè w. Ebyen, temwanyaj la, e nan temwanyaj la, mes frères et sœurs, li di konsa ke, e moun nan te fè deklarasyon, li di pou l kapab fè, pou l ka rive viv avèk madanm li nan relasyon seksyèl, ebyen, li oblije ap panse, li oblije ap panse, ebyen, sou ansyen mennaj ke l te genyen an. Konbyen fi k marye, ebyen, yo toujou ap panse avèk ansyen mennaj yo te genyen an. Konbyen nèg ki marye, ebyen, ki toujou ap panse a ansyen mennaj la. Li di pou l viv avèk mari l, pi fason ti ta mari l nan relasyon seksyèl, nan lanmou, se pou lespri l al chèche ansyen mennaj ke l te genyen an, jan yo te konn fè lanmou, jan yo te konn fè sèks, eksetera. De menm jan gen nèg se konsa yo ye. Imajine w, yon fanm ki di l kwè nan Bondye, yon nèg ki di l kwè nan Bondye, ebyen, ou, pandan w di ou kwè, Amèn. Sa vle di ke pou di w kwè nan Bondye e pandansetan, ebyen ou gon ansyen mennaj ki sou kè w toujou pandan w marye avèk mari w. Si ansyen mennaj la te bon, sa fè w pa t rete avè l? Kesyon m poze ou menm k ap tande m la. Si ansyen mari a te bon, poukisa w pa t rete ansanm avè l? Sètadi ke mwen apresye nou salye lasè Jacques e frè Jacques ki la avèk nou e frè Silvio, ebyen ki la ansanm avèk mwen. Se yon kesyon de, se papi manmi k ap tonbe anndan kay la. Se trè byen. Ebyen, lòske w rive nan fwaye lakay yon fanmi, ou jwenn manmi, papi, cheri, boubou, doudou, eksetera, ebyen, e ou jwenn nou, ebyen, ou santi gon vi lapè, ou konprann? E ou santi gon vi plizoumwen la. Men lè w tande, kòman w la ti Jaklin? Kòman w la ti Jan? Kòman w la ti Pyè? Konprann? Kòman w la nèg? Kòman w la mesye? Kòman w la kesi? Ok? Nou vin wè pa gen lanmou. E Dye rele nou pou n ka gen lanmou. Dye rele nou pou n kapab viv ansanm. Pa gen frè entèl e sè entèl. Non, non. Nan mitan de moun ki marye, enben, k ap bat pou sove maryaj yo, p ap gen kesyon frè entèl, p ap gen kesyon sè entèl. Se yon kesyon manmi, papi, bebi, e mò, eksetera, chanje non yo. E pa senpleman chanje non yo nan bouch, men fòk nou chanje non yo nan kè tou. Waw! Nou wè Sara, li menm, li te chanje non Abraram. Kote li te rele Abraram mon Seigneur, Senyè, li pa te rele l Senyè kòm pou li te rele l nan bouch, men nan kè, nou wè, enben, Sara, li menm, li te tou prèt e obeyi a Abraram. De menm jan, Abraram tou, mes frères et sœurs. E se la rezon pou lakèl gen anpil maryaj, e, Konprann, gen anpil maryaj, e gen anpil maryaj, e gen anpil maryaj, moun yo anndan, se vre, moun yo marye, se vre, men pa gon vi. Si toutfwa ou ta tounen Lesentespri, ou ta tounen envizib pou ale anndan chanm nan pou wè kòman moun sa yo ap viv, kòman moun sa yo ap konpòte, w a sezi. Kèkfwa, lè yo nan lari, yo pran pòz yo damou, lè yo nan mitan moun, yo pran pòz yo damou, men anndan kay la, se chyen manje chyen, se de nasyon k ap viv ansanm. Men nou menm, e nou menm, an nou goumen, an nou bat pou nou kapab sove maryaj nou an, paske m santi maryaj ou a gentan tonbe, e, e, m tande, e, se. E m tande, m tande, m ta renmen konprann deklarasyon lan byen wi la sè Jacques li di se sa pa bon men. Sa pa bon men. E m ta renmen pou esplike nou men an, m panse anndan emisyon edikasyon familyal e nou ta renmen, nou ta renmen esplikasyon pou men an. Sa pa bon men. Esplike nou men an paske tout men genyen yon bagay dèyè l. Esplike nou men an petèt nou te kapab beni menm jan m pa t sot esplike w nou istwa la ki bèl, ki vrè, ki reyèl nou di E gen anpil fi pou yo kapab pase yon bon tan a mari yo, yo oblije ap panse avèk ansyen mennaj yo te gen. De menm jan pou nèg yo. E gen anpil fi k marye, yo toujou anvi premye mennaj yo toujou. E menm si w wè yo marye yo legliz, si yo rankontre ansanm avèk premye mennaj yo te gen, y ap bay yo lage, y ap ba yo goute. Se pa yon manti m ap ba w, se yon verite li ye. M di w m ap redi l ankò, m di gen anpil fi w wè k marye legliz, Si yo rankontre avèk premye mennaj yo te genyen an, y ap bay yon goute, y ap bay yon lage. Paske yo toujou gen yon lanmou pou li. Gen nèg tou, si yo rankontre avèk premye mennaj li te genyen, y ap bay yon goute, y ap bay yon lage. Menm si w wè l nan levanjil la, y ap, li, yo, li, li di a mande Bondye padon. Poukisa? Malgre y ak nèg la ap viv anndan kay la, men li toujou renmen ansyen mennaj la. Ou konprann? Li toujou renmen. Sètadi, mes frères et sœurs, e ou menm ki gen vye abitid sa, ki gen vis sa, m ta swete w kite l. Si nèg sa te renmen w, poukisa l pa t marye avè w? Si fanm sa te renmen w, sa fè l pa t marye avè w? Si w wè fi a kite w, ou kite fi a, enben se paske l pa pou w, men w pa gen anyen pou w wè avèk li ankò. M panse se gwo koze n ap di la. N ap li kèlke ti entèvansyon pou nou avanse. Pandan m poko menm manyen bagay la menm. Oh, tou prè. Ann tande sa yon sèvitè di, li di, Lè gen lanmou se moun ki te e leve avèw kap konnen non non wi trè byen lè gen lanmou nan kay la se trè byen se moun ki te leve avèw kap konnen non mwen menm se si se si se nan bouch mwen nou tap nou tap konnen non madanm mwen nou pa tap janm konn non fi madanm mwen si se pou nan bouch mwen nou pap janm konnenl konprann wap tande nan bouch yon lòt moun men nan bouch mwen ou pa ka tande non madanm mwen konprann gen moun nan tou ki gen yon bagay pou nou manyen nan fraz sa wi gen nèg la E gen fi a tou depi li konn ap rele w manmi papi, kon w fè yon bagay ki pa bon, li pa rele w manmi ankò, li pa rele w papi, kòmanse trete w non. Sa w gen la vi frè, sa w gen la sèvitè, sa w gen la e, sa w gen la nèg eksetera. Gen nèg ki konsa, gen fi ki konsa, menm si bouch la pa bon, menm si ta gen yon ti ensidan k pase, fòk manmi an toujou repete, fòk papi a toujou repete, jan w te gate mawo la, Fòk li toujou repete. Men depi w pa toujou repete l, ou te konn di papi, manmi, cheri, baby nan bouch, ou pa t janm di l nan kè. Se trè byen. Se sa mwen apresye entèvansyon sa. E cheri, baby, papi, bo a mòn, tèt chaje. Papi tout moun ap rele ou byen manmi. Efektivman. Se sa, mwen menm m ta renmen anndan fwaye yo, e pou gen yon kesyon de manmi, pou gen yon kesyon de papi, pou gen yon vi nan kay la. Pa bliye mwen di w aswè a fè tout sa w kapab pou w kapab sove maryaj ou an. Paske viv avèk moun mes frères et sœurs se pa yon bagay ki osi fasil. Gen moun ki panse jan w wè sè entèl ap adore a se konsa li pral viv avè w anndan kay la. Ou chire, ou echwe. Jan w wè pastè entèl ap preche, jan w wè evanjelis entèl ap preche a, si w panse se konsa li pral viv avè w anndan kay la, ou echwe, ou chire. Sètadi ke bagay yo ap chanje. Bagay yo ap chanje. Nou bezwen fè tout sa n kapab pou sove maryaj nou. N ap derape e n ap prale pou la glwa de Dye. Pandan n ap pran ti poz mizikal, pandan w ap pataje live lan, e sitou fò w gen yon entèvansyon ou kapab fè l pandan nou pral avanse avèk etid la pou la glwa de Dye. N ap prale mes frères et sœurs paske nou tèlman gen bagay pou nou di aswè a la nou pa ka pran twòp poz mizikal. Aswè a nou gen yon sijè ki di konsa, mwen menm ak mari m n ap mete tèt nou ansanm pou nou kapab sove maryaj nou. M pa konn kòman w wè maryaj ou a, E kòman w wè maryaj ou? Èske w pa santi maryaj ou a vle kraze? Èske w pa santi relasyon a mennaj ou a vle kraze, relasyon a fiyanse w la vle kraze, relasyon ak madanm ou vle kraze, e pandan nou gentan gen timoun, ebyen, aswè a mwen vin di w mete tèt ou ansanm ak madanm ou pou w kapab mete, sove maryaj ou a. M ap di w sa byen. Ou wè sa w gen nan men w e w pa wè sa w pral gen, en? M ta renmen w byen konprann sa. M ta renmen w byen konprann sa, ou wè sa w gen nan men w, ou pa wè. Se ou wè sa w gen nan men w, ou pa wè sa ou pral gen, tande. Konprann? Trè byen. E ou wè sa w gen nan men w, ou wè sa w gen nan men w, tande byen wi, ou wè sa w gen nan men w, ou pa konn kiyès ou pral jwenn. Lò kèk fwa ou konn di, ou bouk avèk vye nèg sa, ou bouk ak vye fanm sa, enben kite l al pou lòt, w ap wè w nan plis gwo pwoblèm. Trè byen, mwen renmen entèvansyon an, li nan sèvant lan di, sa pa bon pou youn ap trete lòt non l. Ou pa ka gen madanm ou ap trete madanm ou non l. Non, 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 li pa bon. W ap rele manzè, manman pitit mwen, papa pitit mwen, nèg, eksetera. Sa pa bon. Aprann chanje non madanm ou, tande. Aprann chanje non madanm ou. Aprann chanje non, ebyen, fiyanse w la. Konprann? Se depi nan renmen wi pou kòmanse gate ti, pou gate non fiyanse w. Konprann? Pou gate non mennaj ou, jan w te kapab pran l lan. Konprann? Pa, m ta renmen tout moun ka tande m aswè a, ebyen, ay bay madanm ou yon lòt ti non, ti non damou, ti non presye, yon ti non love. Sètadi, n ap pale rapid mwen, e si toutfwa w ta vle fè yon lèkti ansanm avèk mwen, e ou kapab fè lèkti sa a avèk nou. E nan 1 Korentyen chapitre 7 nan vèsè 1 a 5, li esplike sa byen. E 1 Korentyen 5, 1 Korentyen 7 vèsè 1 a 5, e Ebre 13 nan vèsè 14. Tout sa ou kapab li. Objektif nou aswè a se, objektif nou aswè a se kisa li ye? Objektif nou aswè a kisa li ye? E se moutre w nesesite pou kapab viv nan lanmou. Aswè a, nou vin di w e nou vle moutre w anpil nesesite w genyen pou viv an lanmou a madanm ou, pou viv an lanmou avèk mari w, pou bay mari w love, pou bay madanm ou love. M ta renmen aswè a pou w ap fè madanm ou depale anba love, pou w ap fè mari w depale anba love, enben pou fè mari w santi l ap viv, pou fè madanm ou santi l ap viv. M ta renmen pou nou, pou pa viv a mari w antanke chyen manje chyen, pou pa viv a madanm ou antanke chyen manje chyen. Enben aswè a nou vin di w ke ou gen anpil nesesite, enben pou w kapab, enben viv nan lanmou avèk madanm ou. Pou sispann, m ap repete l kòm yon repetisyon, pou sispann trete madanm ou manman pitit ou manzè, manzè, pou sispann trete mari w nèg, papa pitit ou, men pou l di l papi, pou di l manmi, pou di mi amor, eksetera. Se sa nou vle pou viv nan lanmou. E chak kilè nou fè kit de fanmi lakay la? Sètadi kesyon nou ta poze w aswè a, chak kilè nou fè kilt de fanmi nan kay la? M ta renmen tande, m ta renmen tande nou. Ebyen, premye poto, premye poto ki pou ede w pou kapab viv byen avèk mari w aswè a, ebyen ou bezwen kreye yon ti tan. Ou tande m byen wi, ou bezwen kreye yon ti tan pou fè kilt, ebyen avèk madanm ou, avèk pitit ou. Kreye yon ti tan pou nou fè devosyon, kreye yon ti tan pou nou lapriyè. Se premye poto, premye bagay ki kapab solide maryaj ou, kapab kenbe maryaj ou ki se lapriyè. Pa bliye nou te di w sa yè swa atravè yon kesyon yon sèvitè te poze nou. Nou te di w premye matirite yon moun bezwen genyen pou l gen madanm, premye matirite pou yon moun bezwen genyen pou l gen mari, se pou l gen yon matirite espirityèl. Malgre nou jwenn anpil nèg k ap fè lojik, yo di konsa ke pou nèg kapab marye, e pou nèg marye, fòk li entèlektyèl, fòk li gen kay, fòk li gen machin, fòk li gen yon bann bagay. Men mwen menm, m ap di w, premye kritè, premye karakteristik ou bezwen gen pou kapab gen madanm, ou bezwen gen yon kapasite espirityèl. Lòske w gen yon kapasite espirityèl, w ap ka jere fi sa k nan men w lan, w ap ka jere nèg sa k nan men w lan. Ebyen nou di w se, nou poze w kesyon chak kilè ou fè kilt de fanmi lakay ou, chak kilè ou di madanm ou an nou pase yon ti tan nan lapriyè, chak kilè ou di mari w an nou pase yon ti tan nan lapriyè, chak kilè ou di fiyanse, ou rele fiyanse w nan telefòn, ebyen ou di fiyanse an nou pase yon ti tan dan lapriyè, ebyen ou bezwen pase ti tan dan lapriyè a mari w, afenke pou nou kab avanse, paske satan ledyab totalman kont le maryaj, satan ledyab kont totalman moun k ap viv ansanm. Tout kote, tout kote satan ledyab wè moun ap viv ansanm, ebyen li toujou mete baryè, li toujou mete blokis. Ebyen sa fè aswè a nou menm nou ankouraje w, ebyen pou kapab chèch, pou kapab kreye fason pou kapab viv byen avèk madanm ou. Mentènan, gen lè mwen gen kèk ti kòmantè. Li di telefòn mwen, telefòn mwen di chay, m ap swiv sou telefòn. Ah, m santi, m santi, m p ap nonmen non l, m santi sèvant la ap aplike wi la, m santi gen vi la wi. Sèvant lan di telefòn li di chay, y ap swiv nan papa pi. Waw, mwen se sa, se sa, se sa. Se pou rezon sa ou te marye, konprann? Se pou sa ou te marye. Ou pa ka, ou pa ka marye epi w ap viv, konprann, depi lè w te marye yo te konn ap trete w non, epi malgre w marye epi y ap trete w non toujou trè byen, viv avèk nan telefòn papi. Mwen renmen mo sa, mwen apresye l, waw, nou apresye mo a. Mentènan, ebyen ou bezwen pran ti tan pou pase dan lapriyè avèk madanm ou, avèk pitit ou. Sa se premye bagay ou bezwen. Nou ka lapriyè maten, premye lè w kapab lapriyè, ou kapab lapriyè maten, Konprann? Enben, midi ak aswè. Kantite fwa e depan de disponibilite nou genyen. Men, sa ki enpòtan fòk nou gen abitid priye ansanm. Dapre Sòm 127 dan le vèsè premye, enben li di sa ki plis enpòtan, ou kapab priye maten, midi e swa, men sa ki plis enpòtan, ou bezwen pase ti, ou bezwen kreye ti tan pou ou ak madanm ou nou lapriyè ansanm. Si w vle sove maryaj ou, ou bezwen pran lapriyè kòm premye poto ou kenbe maryaj ou. Dezyèm kesyon, èske yon moun ki marye ka deside kite lakay li pou nenpòt kilè pou ti krik ti krak? Tande byen, èske yon moun ki marye kapab pran desizyon pou kite lakay li pou nenpòt ti krik ti krak? Ebyen, n ap reponn rapid, non! Se yon dezobeyisans sa ye, e madichon pou tout moun ki marye e ki abandone fwaye yo. Jezi te di, Jezi te di non a yon tèl aksyon paske se yon siy de yon maryaj ki nan wout pou kraze. Daprè Matye chapit, daprè Mak 10 vèsè 9, yon nèg ki pran abitid kite lakay li pou ti krik ti krak, avan li gen yon ti pwoblèm a madanm li, li gentan kite kay la al dòmi lakay zanmi l, avan li gen yon ti pwoblèm a mari li, li gentan kite kay mari l e al dòmi lakay zanmi l, ebyen nou diw ke ebyen maryaj sa li pa la pou lontan, ebyen se yon maryaj ki 100 lè kraze, sètadi ke lè w gen pwoblèm a madanm ou, lè w gen pwoblèm a mari w, se pa kite w dwe kite kay la, enben ou bezwen chita a madanm ou pou rezoud pwoblèm nou gen an, pou n rezoud difikilte nou gen an. Men m konnen gen anpil nèg se plezi yo sa, lè yo gen pwoblèm a madanm yo, mari yo, yo te gentan kite kay la lontan, y ay fè 2 jou, y ay fè 3 jou, y ay dòmi lakay zanmi. Enben labib di m konsa, madichon pou ou, e lè w fè sa, Fwaye w la pale kraze. Lè w gon ti pwoblèm a madanm ou, sispann dòmi a madanm ou, a mari w an 66, e se, eskize wi, an 69. An, lè m di 69 la, kisa li ye? E bon, e tèt madanm nan anlè, ebyen tèt mari a anba. Lè sa a, nou pa dòmi an 66, nou dòmi an 69. De moun ki marye pa te dwe janm dòmi an 69. Yo ta dwe dòmi an 66. Lè nou di 66 la, ebyen nou dwe dòmi tèt pou tèt, bonda pou bonda, dèyè pou dèyè, vant pou vant. Sètadi, sitou avèk fredi sa la a, aprann koke madanm ou, aprann koke mari w. Ebyen, eseye bay mari w e madanm ou tout afeksyon ki egziste. Sètadi, non, lè w gen pwoblèm ak madanm ou, se pa kouri pou kouri, ebyen, rezoud sa, rezoud sa. M pa, pandan bagay la cho, w kapab fon ti elwanye pou yon inèdtan, pou yon dezèdtan, Aprè inèdtan, dezèdtan an, ou dwe retounen ansanm avè m pou n kapab diskite sa. E mwen toujou di sa nan emisyon edikasyon familyal e m ap repete l ankò. Si w renmen ansanm avèk mennaj ou ak fiyanse w, nou kapab fè yon jou èdmi, nou kapab fè 2 jou èdmi, eben maryaj sa a nan move pant. Ou pa dwe pase plis ke inèdtan èdmi avèk mari w. Waw, gwo bagay mwen di la wi. Ou pa dwe pase plis ke inèdtan èdmi a mari w. Ou pa dwe pase plis ke inèdtan èdmi avèk madanm ou. Paske Labib deklare, li di si nou gen yon kont youn ak lòt, avan solèy kouche, nou dwe rezoud sa. Gen moun ki pase 3 jou, 4 jou, 5 jou, yo anndan kay la, yo èdmi, m pa di dèzane, yo gen yon bagay sou kè yo, yo èdmi. Ebyen, eseye rezoud sa. Twazyèm kesyon n ap reponn pou aswè a, aswè a, li di, èske yon moun ki marye ka rive nan sèks ak yon lòt moun? Waw, sa se yon bèl kesyon wi la. Yon bèl kesyon wi la. Li di konsa ke èske yon moun ki marye ka nan sèks ak yon lòt moun? Non, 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 non. Moun ki pa e moun pa satan yo di wi, li nòmal pou yon moun ki marye gen relasyon seksyèl avèk yon lòt patenè, avèk yon lòt nèg, avèk yon lòt fi. Moun ki moun satan yo di wi, li nòmal. Men, moun ki kè yo pou Bondye, moun ki gen krentif pou Bondye konnen ke sa se yon peche pou yon nèg al kouche avèk yon lòt fi, pou yon fi al kouche avèk yon nèg. Sètadi ke, menm si w rankontre ansyen mennaj ou a, ansyen fiyanse w la, ebyen, li di ap ba w goute, ou pa kapab pran paske ou marye deja. Ou pa dwe gen relasyon avèk okenn lòt fi ke madanm ou. Ou pa dwe gen okenn relasyon avèk lòt nèg ke mari w paske e poligami aboli mes frères et sœurs. Dans l'Ancien Testament, yon nèg te kapab gen de, twa, kat madanm. Dans le Nouveau Testament, yo aboli poligami. Poli ki siyifi plizyè, ebyen nou pa nan tan poligami ankò, nou nan tan monogami. Mono ki siyifi 1, ebyen yon nèg dwe gen posede yon sèl fi, yon fi dwe posede yon sèl nèg. Sètadi ke ou pa yon nèg, yon moun ki marye pa gen dwa al rantre nan rapò seksyèl, ebyen ke se sèlman mari l osnon madanm li. M panse sa li klè. Katriyèm kesyon n ap reponn avè w nan emisyon an, li di, kisa yon madanm dwe fè si l konnen mari l ap banboche? Waw, sa se yon bèl kesyon wi. Kisa yon madanm dwe fè si l konnen e si l santi mari l ap banboche? Ann al wè. Se pou l ba li plis afeksyon ke sa l te konn bay avan. Si w santi mari w gen yon lòt nèg, yon lòt fi sou ou, ou santi madanm ou gen yon lòt nèg sou ou, ebyen ou bezwen bay madanm ou plis afeksyon ke w te konn ba l avan, ou bezwen bay mari w plis afeksyon ke w te konn ba l avan. Poukisa? Poukisa? Ebyen ou bezwen bay plis afeksyon paske leplisouvan lè w wè nèg la gen yon lòt fi sou ou, se afeksyon leplisouvan li manke jwenn nan men w. Lè w wè fi a gen yon lòt nèg sou ou, leplisouvan se afeksyon li manke jwenn sou ou. Ebyen kisa li di? Ebyen ou bezwen bay li plis afeksyon ke avan ou te konn avan. Prepare tout afè l a tan, rad mache. Mete l chita poze l kesyon sa yo. Kisa lòt fi la fè pou ou anplis de mwen? Premye kesyon ou pral poze li, ebyen lòske ou santi l twouve l nan eta sa, ou dwe poze l, ou dwe lave pou madanm, mari w, ou dwe fè manje pou li, ou dwe poze l kesyon pou di kisa lòt fi a fè pou ou menm, mwen menm mwen pa fè l. E nèg sa li menm li gen pou l di w men kisa fi a fè pou li, li pa fè men sa fi a fè pou li ou pa konn fè l la ebyen ou pral aprann fè l pou li menm. Konprann sa se bagay w ap poze li. Konprann lòt bagay w ap mande li, w ap di kisa lòt fi a genyen mwen menm mwen pa genyen l. W ap poze l kesyon, w ap di kisa lòt fi a genyen mwen menm mwen pa genyen l. Lòske ou santi mari w, madanm ou ap fè zak sou ou, al pran lòt nèg sou ou, ap mal viv avè l, enben ou bezwen bay plis afeksyon pou kapab rale l. Enben pou vin jwenn ou pou konnen ki bi, ki rezon ki fè l li tonbe nan sa l tonbe la. Senkyèm kesyon n ap pral reponn ansanm avè w antanke madanm mesye marye, kòman. Kòman nou jere kòb nou nan kay la? Sa se yon bèl kesyon. Pou moun k ap travay yo, kesyon sa m poze w, kòman nou jere kòb nou lakay la? N a pral wè kòman sa dwe fèt. Kòb youn pa dwe sekrè pou lòt la, paske Bondye di pou n fòme yon sèl kò, daprè Matye 19 vèsè 5 e 6, Efezyen 5 vèsè 31. Sa vle di, nou dwe ini nan tout sa nou posede. Sètadi, Labib di, C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Sètadi, lòske madanm nan ap travay, mari a ap travay, mari a pa ka di sa se kòb pa m, madanm nan pa ka di sa se kòb pa m, Ebyen fi a gen kanè l, nèg la gen kanè l, okontrè labib di nou dwe, ebyen nou dwe ini ansanm, nou dwe menm jan nou fè yon sèl kò a, lajan yo tou bezwen fè yon sèl kò, m konnen gen moun ki marye, lajan madanm nan rele lajan madanm nan, lajan mari a rele lajan mari a, chak moun ebyen gen lajan pou pa yo, ebyen nou vin di w lè 2 moun ki marye ebyen ap viv, ebyen nou pa dwe nan kina. Nou pa dwe nan kina, sa se afè pa m, sa se afè pa w. Non, non. Ebyen, nou bezwen mete kòb yo ansanm e nou ekilibre yo pou nou kapab rezoud sa n gen pou rezoud e fè de pwojè nou te vle fè. Sizyèm kesyon n ap reponn ansanm avè w aswè a nan emisyon an, Èske yon moun ki marye ka fè bagay sa yo san lòt la pa okouran? Tande byen wi, èske yon moun ki marye ka fè bagay sa yo san lòt la pa okouran? Ann al wè, premye, achte tè. Èske de moun ki marye, e madanm nan ka chwazi mwen achte yon tè san mari m pa konnen? Èske, ebyen, nou ka achte yon tè san mari ou san madanm pa konnen? Èske nou kapab achte yon kay san madanm ou mari pa konnen? Èske nou ka fè kredi san madanm ou mari pa konnen? Èske nou ka soti lè n vle? Èske nou ka prete nan lòt prete lòt moun kòb san mari ou madanm pa konnen? Non, enben tout bagay, enben si w pral achte yon kay, ou pral achte yon tè, ou pral fè yon kredi, ou pral soti, ou pral prete yon lòt moun kòb, ou bezwen konfese a madanm ou, ou bezwen dyaloge a madanm ou pou nou fè bagay yo nan inyon. Pandan m konnen gen fi ki gen ti tè l an kachèt, gen ti kay li an kachèt, enben gen ti kabrit li an kachèt, gen ti poul li an kachèt. Enben sispann viv an kachotri a mari w, sispann viv an kachotri a madanm ou, enben mete tèt nou ansanm pou nou kapab viv. Èske yon moun ki marye ka fè bagay sa yo nou pral site la, pa egzanp, achte tè, kay, fè kredi, prete, soti lè l vle, prete lòt moun lajan? Non, non. Tout sa youn ap fè, li dwe diskite ak lòt la avan. Desizyon an dwe pran ansanm, dapre Women 13, nan le vèsè 8. Enben, antanke madanm marye, mesye marye, nenpòt sa n ap fè, nou bezwen fè l ansanm. E m panse sa se sizyèm kesyon nou reponn avè w. Setyèm kesyon n ap reponn ansanm avèk ou, li di, Èske yon moun ki marye ka di lòt la move mo sal? Waw! Èske de moun ki marye kapab, enben, ap tire mari a mo sal, ap tire madanm nan mo sal? Mo sal. N ap pran yon ti poz mizikal pandan n ap, nou pral kontinye. Si gen kesyon, si gen sijesyon n ap pran, e si w vle fè yon entèvansyon, e ou kapab fè l sou bèl sijè sa, sou bèl tèm sa, e n ap diskite ansanm. N ap prale, n ap prale, si w gen kesyon, sijesyon, ou kapab fè, e pandan n ap avanse. Sètadi nou di konsa, èske yon mari, èske yon moun ki marye ka di lòt la mo sal? Nou di non, e nou konn jwenn, e le pli souvan, nèg yo konn ap jwe medam yo nan dèyè, waw. Gen moun ka di se kretyen m ye, kè se vre. Wi, se vre. Gen nèg ki konn ap jwe madanm yo nan dèyè, jwe manman madanm yo, jwe fanmi madanm yo, waw, nou vin tou non sa pa ka fèt. Gen fi ki tou konn ap joure e mari yo tou, parese, pa itil anyen, pa vo anyen, etc. Ou pa gen dwa ap di mari w mo sal, ou pa gen dwa ap di madanm ou mo sal, waw. Repons la se non, paske Bib la mande pou n kontwole pawòl k ap soti nan bouch nou daprè Efezyen 4 dans le vèsè 29. Si lè w te lè w poko te marye w te deransia, ou te renmen di mo, ou te konn renmen joure, enben si w marye ou pa ka nan renmen joure ankò, waw, eseye gen yon ti respè pou madanm ou, eseye gen yon ti respè pou mari w, waw. Anpran eseye a fè sa. Enben Bib la di nou. Uityèm kesyon, enben n ap reponn ansanm avè w aswè a, m panse se dènye kesyon n ap reponn avèk ou aswè a, pou emisyon aswè a, li di konsa, Kisa yon mari ou yon madanm dwe fè si lòt la ta joure l? Kisa yon mari, yon madanm dwe fè si i wè mari l joure l, si wè madanm li joure l? N ap reponn rapid pou ou. Se padone, se padone lòt la pou n tounen viv menm vi nou t ap mennen avan an. Menm jan Bondye fè l pou nou nan Kris la, nou menm ou bezwen fè l pou frè a, ou bezwen fè l pou sè a. Si w wè madanm ou joure w, si w wè mari w joure w, èske sa w kisa w dwe fè? Enben ou bezwen padone l, ou bezwen sipòte l. Menm jan Kris la te di, Papa, padone yo, padone yo, yo pa konn sa lòt ap fè, enben ou bezwen di l tou, ou bezwen di l tou, men frè e sè. Mentènan, m panse se tout sa yo nou te vle wè, nou te wè ansanm avè w. Enben, si w gen yon kesyon, yon sijesyon n ap pran pandan n ap pran yon ti paz, yon ti poz mizikal. Si w gen yon kesyon, sijesyon n ap pran. E si pa gen, nou pral fè yon ti entwodiksyon pou nou avanse. Pou moun ki fenk moute anba live lan, n ap eseye fè yon ti rezime pou ou, enben pou w konnen kote nou te ye. Konprann? Pou nou ka konnen kote nou te ye, pou moun ki anba ki fenk moute anba live lan, n ap fè yon ti rezime pou ou. Aswè a nou t ap pale de yon si bèl tèm. Li di mwen menm m ap mete tèt ak madanm mwen pou m kapab sove maryaj mwen. Sa se tèm vèsè a nou t ap etidye ansanm. E nou te pale de plizyè bagay. Nou te di, e chak ki lè nou, e chak ki lè nou fè kit nan fanmi, e nan fanmi lan lakay la. Nou te di maten, midi, swa. E nou te di, enben, lapriyè dwe kòm yon poto mitan pou kapab sove maryaj ou. Nou te di w, èske yon moun ki marye ka deside kite kay li nenpòt ki lè pou ti krik ti krak? Nou te di non, si w marye, enben, ou pa dwe kite kay ou pou ti nenpòt ti krik ti krak. Nou te reponn ankò, nou te di konsa ke, èske yon moun ki marye ka rive nan fè sèks ak yon lòt moun? Men nou te di w non, ou pa kapab. Sa nou rezime n ap ba w wi. Twazyèm bagay nou te pale avè w, èske yon moun ki marye ka rive nan sèks ak yon lòt moun? Nou te di non. Kisa yon moun, kisa yon madanm dwe fè si l konnen, si l konnen e l wè mari l ap banboche sou li? Konprann? Kòman nou ka, kòman nou jere kòb nou lakay la? Èske yon moun ki marye ka fè bagay sa yo, pa egzanp, achte tè, kay, fè kredi, soti lè l vle, prete lòt moun lajan san mari l ou madanm li pa konnen? E m panse se tout sa yo nou te gen. Èske èske yon moun ki marye ka di lòt mo sal? Kisa mari a, e mari ou yon madanm, e kisa yon mari ou madanm dwe fè si l wè ma, si toutfwa mari l osnon madanm li joure l? M panse se tout sa nou te gen yo. N ap pran poz mizikal sou bon kesyon sijesyon n ap pran nan emisyon nou. Se tan di w byenveni yon lòt fwa ou menm ki fenk moute anba live la. Si gen kesyon, si kesyon n ap pran entèvansyon yo, n ap pran yo. Fè m tande nou la, fè m pale, pale, pale. Talè nou nou kwè Silvio nou ale. Wè Wilner, fiyèl pa nou m pa randew. Chak moun ki anba live la, yon kesyon kontinyasyon. Medam ki anba live la, m pa tande nou la. Sè Jak, m pa tande nou, pa di anyen ankò. Nou salye ansyen prezidan nou ki la avèk nou aswè a. E nou salye wi sèvitè. E depi Brezil, ansyen prezidan nou ke pè Bondye bay la avèw vye frè pam. Kòman sa ye? Kòman madanm ye? Kòman pitit ye? E nou gentan diw byenvni nan emisyon edikasyon familyal. Nou salye egalman Darius ki la avèk nou nan emisyon edikasyon familyal. Nou gentan diw byenveni. Enben pou ou menm ki fenk branche live lan, e nou sot gentan di anpil bagay la, e m panse se nan faz kesyon sijesyon nou ye, e nou tap nou vle fon ti rezime pou menm ki fenk branche, nou tap pale nou di, e kòm nou te gen yon bèl chè li titre konsa mwen menm ak madanm mwen, e map met tèt nou, e nap met tèt nou ansanm pou nou kapab sove maryaj nou. Nou te diw ke a moun ki te la avan yo, ebyen ou bezwen bay madanm ou love, ou bezwen bay madanm ou lanmou, ebyen ou bezwen apresye madanm ou, mari ou, afenke pou nou kapab reyisi maryaj nou. Sètadi ke e lòske e anndan legliz la e gen yon lanmou, lòske gen lanmou, ebyen nou jwenn ebyen legliz la gen plis vi. Lè gen lanmou nan kay la, legliz la gen plis vi. Nou te di tou, e gen anpil nèg tou e e y ap viv a madanm yo, men kòm pou viv. Gen anpil fi k ap viv avèk mari yo, pa gen yon vi vre non, kòm pou viv. Anvan nou te di konsa ke men nou menm nou bezwen, ebyen nou gen e nou gen nesesite pou n kapab viv nan lanmou a madanm nou, pou n benyen madanm nou love, pou n benyen mari nou love. Sètadi ke nou sot di, se tout bagay sa nou te pale pou moun ki fenk konekte yo. Gen anpil toujou wi, si w ta renmen tande plis se rete sou paj nou abòne epi tou wa tande tout bagay nou te di. Konprann aswè a e nou vle w viv byen avèk madanm ou, nou vle w viv byen avèk mari w. Poukisa? Viv avèk moun mes frères et sœurs se pa bagay ki fasil. Pa bliye nan emisyon avan yo pase yo nou te konn diw sa. E ou menm ki marye avèk ti Jàn, ti Jàn gen defo l, ou menm ti Jan ou gen defo. Anvan nou pa ka wè defo madanm nan pou ap pitozi li, enben enben ou wè defo w tou. Konprann pa gen moun ki pa gen defo, pa gen moun ki pa gen mès, konprann? Sètadi ke nou tout gen mès. Enben youn dwe aprann a padone lòt. Si w wè madanm ou pa konn fè yon bagay, moutre l fè l. Si w wè mari w pa konn fè yon bagay, moutre mari w fè l. Konprann, m konn tande fi k ap trete mari yo djèdjè, egare, nèg sòt, eksetera. M konn tande nèg k ap trete madanm yo sa tou. M konn tande enben fi k ap jwe mari yo pye mayas, pye santi. Konprann, m konn tande fi k ap jwe mari yo pa benyen. M konn tande, tande tout sa yo, mes frères et sœurs. Konprann li pa posib, li pa posib pou ap jwe mari w, li pa posib pou ap bay mari w mo konsa, li pa posib pou w pa respekte mari w konsa, paske Labib di medam yo, se devwa nou pou n soumèt anba mari nou, men nou wè medam yo pa vle soumèt, e nou wè mesye yo tou pa vle renmen madanm yo, mesye aprann renmen madanm nou, aprann cheri madanm nou, èske se yon jenès nou dwe renmen? Konprann? Sètadi ke, konprann, ou te gentan marye ansanm avèk fi a, enben tout love ou dwe genyen, se pou mari w li dwe ye, ou te gentan marye a mari w, tout love ou dwe genyen, se pou mari w, tout love ou dwe genyen, se pou madanm ou. Ou pa gen dwa panse a ansyen mennaj la, ou pa gen dwa panse a ansyen fiyanse w te genyen, a ansyen ex ou an. Non, ou pa dwa panse avè l, ou konprann, sa mari w dwa panse. Ou konprann? Kisa l, kisa nèg la, nèg ti blòdè a ka fè pou mari w pa ka fè l? Kisa jenès la ka fè pou madanm ou mari w pa ka fè l? Sètadi kèkfwa se ou menm ki pa pran men w ki fè tout sa ap rive. Mentenan, E an nou avanse ak kesyon yo, sijesyon yo pou la glwa de Dye. Gras e pè Bondye bay la avè w lòt fwa nou retounen lakay la e nou vle fè yon kout lèkti pou ou menm e aswè a e nan 1 Korentyen chapitre 7 dans le verset 1 à 5 hein. E rale bib ou pandan nou pral fè lekti sa avèk ou 1 Korentyen chapitre 7 dans le verset 1 à 5. An nou li li, nou pral li li an meditan. Kesyon sou maryaj. Bon, kounye a ann wè kesyon nou te mande m nan lèt nou an. Wi, yon nonm fè byen si l pa marye. Men, sitèlman gen dezòd lachè deyò a, se pou chak gason gen madanm pa yo. Konsa tou, se pou chak madanm gen mari pa yo. Mentenan, yo te poze Pòl yon kesyon. Ki kesyon yo te poze Pòl nan lèt la? Yo di Pòl konsa, Ebyen, èske yon moun dwe marye osnon yon moun pa dwe marye? Pa bliye yèswa, nan etid la, nou te wè sa avèk nou, nou t ap pale anpil de selibatè. Yo te poze Pòl kesyon sa. Pòl reponn, li di, Wi, yon moun fè byen si l pa marye, men sitèlman gen dezòd lachè k ap gaye nan monn nan, se pou chak nèg gen madanm pa yo, ke chak fi gen mari pa yo. Waw! Sètadi ke, mè frè e sè, si Bondye pa t kreye w, pa t chwazi w pou te viv san madanm, enben li pa t kreye w pou te viv san mari, ou pa ka pran, enben pou di, enben ou pa bezwen mari, ou pa bezwen madanm. Pandan w di ou pa bezwen mari, ou pa bezwen madanm, enben chak minit ou gon manjè zong, chak minit ou gon gratèl, chak minit ou gen yon, enben ou santi ou ta manje. Chak fwa w wè yon jèn fi, konprann, se enben ou santi se madanm pou w te ye, ou santi fò w ta pase yon moman avè l. Enben Labib di konsa ke tèlman gen dezòd lachè, enben mwen konseye w frè m pou w gen madanm pa w, m konseye w sè m pou w gen mari pa w. Ann ale nan vèsè 3. Se pou gason an fè tout devwa yon mari dwe fè anvè madanm li. Tande byen, ou menm antanke mesye k ap tande m la, ou bezwen fè tout devwa w ou dwe fè antanke yon gason, ebyen, pou madanm ou. Ann nou wè aswè a, ki devwa yon gason genyen. Èske moun, konbyen moun ki la avè m anba bagay la? E mesye fè m tande nou, medam fè m tande nou. E ann nou site kelke devwa yon nèg anvè madanm li. M ta renmen nou la wi, tanpri silvouplè, si n ap tande m, paske m gentan nou gen moun avèk nou anba live lan, e an nou site kèlke devwa yon gason genyen anvè madanm li, e epitou n ap tande kòmantè yo, ebyen epitou moun kapab fòk pou nou kapab pale pe de yo. Mesye dam m ap tann kòmantè yo, ki devwa yon gason gen anvè madanm li? E ki devwa tou yon madanm genyen anvè madanm li. An nou diskite sa anba live lan, map tann entèvansyon kòmantè yo rapid. Li di, se pou tout, se pou gason an fè tout devwa yon mari dwe fè anvè madanm li, konsa tou, se pou fanm nan fè tout devwa yon madanm dwe fè anvè mari li. Vèsè 4, Madanm nan pa ka fè sa l vle ak kò li. Waw! Madanm nan pa ka fè sa l vle ak kò li, se pou mari a kò madanm nan ye. Konsa tou, yon mari pa ka fè sa l vle avèk kò li, se pou madanm nan kò mari a ye. Mezanmi bagay la gate aswè a. Li di konsa yon gason dwe fè tout devwa l anvè madanm li, yon madanm dwe fè tout devwa l anvè mari li. Ebyen nan vèsè 4 la mwen renmen l pandan m ap tann kòmantè vèsè 3 a anba live lan, nan vèsè 4 la li di konsa ke madanm nan pa ka fè sa l vle ak kò li, se pou mari a kò madanm nan ye. Medam nou menm ki pa t konn sa, mari a pou yo bay mari yo yon ti goute, anprann fòk mari a ba yo lajan, m pa konn si w sezi sa m pral di la, i gen fi lè l bay mari plis bon lanmou se lòske mari a touche kenzèn nan, konprann toutotan mari a poko touche kenzèn nan pa gen lanmou nan kay la, e depi fin bèl li fin pran ti kòb la nan men mari a, ebyen li fin pran ti kòb la nan men mari a, ebyen gen pou gen lanmou ankò lè kenzèn tonbe, lè mwa a tonbe. Sètadi mè frè e sè, ebyen medam aswè a, Pou w sove mari w, enben, sispann bay mari w anbago. Pou w sove mari w, sispann bay mari w defo kabann. Pa senpleman medam yo k bay mari yo defo kabann non. Mesye yo tou bay madanm yo defo kabann tou. Mesye ranje men nou, pran afè nou, kontwole nou, paske Labib di, Enben, kò madanm nan, nan vèsè 4 la, 1 Korentyen 7 vèsè 4 di, madanm nan pa ka fè sa l vle ak kò li, se pou mari a kò madanm nan ye. Se la nèg la mèt mande w li a minwi, ou pa ka di non, li mande w li a dezè, ou pa ka di non. Dayè, ou pa ka fè, ou pa ka fè anyen avèk kò w, paske kò w pa pou ou ankò. Depi menm lè ou fin marye a, enben ou pa ka fè sa w vle avèk kò w ankò, dayè kò a pa pou ou. Tout kò w se pou mari w kounye a la menm. Tout kò w, kòmanse nan tèt ou rive nan pye w, nan zòtèy pye w, tout se pou mari w. Tout apatyen avèk mari w, ou pa kab sere, ou pa ka di non, ou p ap ba w, ou pa ka di non, sa fè pa m li ye, non m te fè ansanm avè l, mwen ye menm laj avè l, non, Labib di m li pa pou ou ankò, li pou mari w. Ebyen mari w tou pa ka di l p ap ba w sèvis, li pa kapab, Paske Labib di konsa, kò mari a, kò mari a pa pou mari a ankò, se pou madanm nan ye. Sètadi, ou kapab fè sa w vle avèk kò mari w, enben se pou ou kò mari w ye. Vèsè 4 la, m panse li klè anpil. Li klè anpil. Nan vèsè 5 la, li di, Piga youn repouse lòt, e sèten si nou te antann nou sou sa pou yon moman pou nou. ka lapriyè. Men apre sa, tounen tounen nou ansanm pou n viv tankou mari ak madanm. Si nou pa fè l konsa, nou riske pa ka kontwole kò nou ankò. Lè sa a, n ap ka tonbe pi fasil nan pèlen Satan. Labib di aswè a, yonn pa dwe repouse lòt, sitou nan domèn relasyon seksyèl. Yonn pa dwe repouse lòt. Mari w bezwen, se bay mari. Madanm ou bezwen, se bay madanm nan. Poukisa Labib di nou sa? Si nou pa fè sa, si youn ap repouse lòt, ebyen nou riske tonbe anba pèlen dyab la, anba grif dyab la. Aswè a, m panse se tout sa yo nou te gen nan djakout nou e nou te gen nan emisyon an Edikasyon Familyal. E pandan m te di m ap tann tout kòmantè yo, bon m sanse pa yon kòmantè menm. E m pa wè kòmantè menm, m panse n ap, si nou pa gen kòmantè n ap N ap kanpe la toutalè. Ebyen se tout sa yo nou te gen anndan emisyon Edikasyon Familyal la. Ebyen m panse w beni. E m panse m beni e nou beni. E aprann viv byen a mari w a madanm ou. Si gen kesyon, sijesyon, n ap pran pandan n ap pran ti poz mizikal. Gras a Bondye bay la avèk nou e m panse e se konsa e brèf pou nou fini e brèf pou nou fini malgre mwen pa wè mwen pa wè ni kesyon ni sijesyon ankò e m panse n ap pral mete fen la e pou nou mete fen e n ap fè yon brèf konklizyon e yon brèf konklizyon pou mwen aswè a. E pa bliye nou te pale e ansanm avèw pou kapab bay madanm ou love, pou kapab bay mari love, pou ka moutre madanm ou e ou renmen l, pou ka moutre mari ou ke ou renmen li. E nou te diw tou nan emisyon an, aprann chanje non madanm ou, bay madanm ou ti non gate, bay mari ou ti non gate. Sispann rele madanm ou manzè, manman pitit mwen, papa pitit mwen, e aprann bay mari w yon ti non gate, yon ti non love. E nou te di w nan emisyon ankò, e ou gen anpil nesesite pou viv byen a madanm ou, paske nan Ebre 13 nan vèsè 4, Ebre 13 vèsè 4, li di, ebyen moun ki marye dwe rete fidèl youn ak lòt, paske Bondye gen pou jije youn ak lòt. E sètadi si w pa mennen, si w pa mennen yon vi, ou pa mennen yon bon vi matrimonyal, yon bon vi matrimonyal, Bondye gen pou jije w, Bondye gen pou poze w kesyon. E m ap di w tou, ou pa t marye pou w kapab viv avèk kè sere sa mwen ap viv la. Konprann? Ou pa t marye pou w ap viv nan tristès sa mwen ap viv la. Okontrè, Ou marye pou byen viv a madanm ou, ou marye pou byen viv avèk mari w. Sètadi ke ou pa kab viv chyen manje chyen a mari w, a madanm ou. Enben, ranje afè nou pou nou viv. Ou te di devan pastè a ou renmen madanm ou. Ou te di devan pastè a ou renmen mari w. Enben, kisa ki fè w ak madanm ou pa ka viv la? Enben, se kesyon yonn pa ka konprann lòt. Enben, si yonn nan nou pa ka konprann lòt, kisa nou bezwen fè? Enben, se lapriyè e rele dè òm de Dye pou fè kwidam pou nou, enben ki pote konsèy pou nou. Swiv emisyon Edikasyon Familyal, w ap konnen kòman pou viv a mari w, w ap konn jan pou viv a madanm ou. Nèg sa w gen nan men w lan, se pa bon l pa bon, men se viv ou pa konn jan pou viv avè l, ou gen twòp defo. Fanm sa w gen nan men w la, se pa bon l pa bon non, ou pa konn jan pou viv avè l, ou gen twòp defo. Enben ou bezwen fòme pou konn jan w viv avè l. E mentenan nou di w gen anpil nesesite pou viv nan lanmou. E nan lanmou gen bagay ou pa ka fè madanm ou, gen bagay madanm ou pa ka fè w. E m panse se tout sa yo nou te diskite. Pa bliye n ap rankontre ankò samdi 20. Samdi 20 apati de 8 è n ap tann ou nan lè sa a pou nou ka konnen, pou nou kapab kontinye diskite e tèm sa yo. Si w gen yon kesyon, yon sijesyon w vle fè m li an prive, ou kapab fè m li an prive. Dayè, anba live la, mwen mete nimewo telefòn mwen, e 9 91 56 00 96. Si w toutfwa ta vle gen yon kesyon w vle fè m nan prive, si w ta vle mwen al fè yon ti entèvansyon nan fwaye w, nou kapab fè l ke nan telefòn, menm si w rete nenpòt peyi, depi w gen pwoblèm familyal ou ka rele m, epitou nou kapab fè ti kwidam nan telefòn, nou fè ti gayo nan telefòn a madanm nan avè w, enben pou nou mete tout bagay yo nan plas yo. E m panse Bondye vle n pou viv an pè ankò, paske Leseyè di li pa bon pou lòm nan rete li menm sèl, li ap fè yon moun pou mete avè l. Ou pa ka gen yon moun avè w pou w an tristès toujou. Gen nèg la ki santi l pi byen lè l deyò ke lè l lakay. Gen fi a ki santi l pi byen lè l deyò ke lè l lakay. Non! Ebyen, se pou kè w kontan lè w ap rantre al wè madanm ou. Se pou kè w kontan lè w ap rantre al wè mari w. Si l pa konsa, enben, mè frè e sè, enbyen, Dye, enben, gen pou jije nou. Paske nou di w 95 pousan maryaj pa reyisi. 10 pousan maryaj ki reyisi. Rès moun yo, gen anpil moun ki anndan kay yo divòse. Konprann, gen moun ki divòse pa lespri. Konprann? Gen, mwen di w sa, e tande byen, m di w gen anpil moun k ap tande m la, enben, ki marye yo divòse pa lespri. Divòse pa lespri a, ou ansanm avèk mari w, men w pa gen anvi pou li. Ou ansanm avèk madanm ou, pa gen anvi pou li. Se yon divòs sa ye. Konprann? Gen moun ki divòse fizik, gen moun ki divòse pa lespri. Yon moun ki divòse pa lespri pli grav ke moun ki divòse fizik. Konprann? Gen moun lan, i la wi, kòm pou i la. Men pa gon vi, pa gon espwa vre. Ebyen aswè a, ebyen nenpòt jan sa ye, aprann sipòte madanm ou. Nenpòt jan sa ye, aprann sipòte mari w. Menm jan Jezi te sipòte w, menm jan Jezi te di, padone yo, padone yo, yo pa konn sa y ap fè, ebyen se konsa w bezwen sipòte madanm ou e sipòte mari w. Nou kontan anpil e rejwi pou n te la avè w nan emisyon Edikasyon Familyal. Orevwa, n ap wè demen si Bondye vle. Si, m ap ba w 2 minit si w gen yon dènye kesyon pou pran. N ap fè yon ti poz mizikal nan 2 minit, si gen yon dènye kesyon m ap pran. E se yon dènye sijesyon n ap pran, si pa gen, n ap prale. Bondye beni nou e mwen salye nou e se pa lage m lage nou m la e m ap eseye gade kesyon yo pou m kapab fè nou repons yo tout e n ap avanse n ap gade tout kesyon pou m kapab reponn nou tout e m vle satisfè nou tout paske e mwen santi gen anpil kesyon ki fè m la. N ap ale, n ap ale paske m santi m gen anpil kesyon la e n ap bat pou nou pran tout kesyon yo pou la glwa de Dye. E m pa vle pèdi yonn. Ok, n ap ale rapid. N ap ale rapid nan kesyon yo. E rapid, n ap ale nan kesyon la. Bondye beni nou, e m panse n ap fè la, n ap reponn tout kesyon yo, e nou anpil kesyon, e nou vle satisfè tout moun ki nan emisyon avèk nou aswè a. Yon fwaye kretyen, se la legliz la dwe kòmanse avan. Lè fwaye yo byen mache, legliz yo ap kore pi byen. Men pou l byen mache, fòk se Jezi k ap dirije fwaye sa. Si ou ta vle mande kòman, nou menm konprann ansanm. Fwaye nou beni, fòk nou respekte mari, mete zafè deyò, lè mari w pantalon an. Fwaye nou beni, fòk nou respekte madanm, Bondye beni nou e mwen salye nou avèk anpil pasyans e nou retounen lakay ou ankò e n ap eseye reponn kesyon yo anba pou rive anlè e n ap aprann yo anba pou n rive anlè. Mentènan nou gen frè Wendy e nou salye w sèvitè frè Wendy depi Bidjatilina nou salye w lòm de Dye li di se mwen e se mwen poko marye non men mwen wè anpil fwaye ki kraze e ki kraze pou tèt sa. E m panse l t ap mande wi pou m moute anlè davantaj e pou mwen wè e kisa k kraze yo, kisa k kraze davantaj la. N ap avanse e. Nou gen yon kesyon la e li di konsa ke èske yon mari ka sere madanm li kòb? M panse e frè Silvio gentan reponn tout majorite kesyon yo pou nou, nou diw mèsi l'homme de Dieu e nou diw èske yon mari ka sere madanm li kòb? Non, mari a pa dwe sere madanm li kòb, li pa dwe fèl e paske nou se yon sèl e nou konnen gen nèg la frèm li bon anpil wi nan sa, li bon anpil nan sa. Konprann? M konnen gen moun ki bon anpil nan sa. Epi santi frè Silvio ap byen depase la. E pou medam yo, menm yo dwe yon bon mètrès nan kay la. Pa kite mari yo soufri, pa bay mari yo defo kabann. Se te frè Silvio, m panse medam yo, yo pa dwe kite mari yo soufri e yo pa dwe bay mari yo De fo kabann. E nou pral wè pou mesye yo. Pa bay mari yo de fo kabann, medam yo dwe aplike Pwovèb 5 vèsè 15. E m panse medam marye yo pran nòt. E pran nòt. Nou salye frè Erol, frè Erol, ansyen prezidan nou, ebyen, ki la avèk nou. Mwen ta renmen pou ajoute pou mwen ijyèn kòporèl ni kay gason yo, ni kay fi yo. Trè byen. E lòm de Dye, Harold, e pa Erol non, eskize, frè Harold, Polimèn, nou salye lòm de Dye, se trè byen. Medam yo dwe gen ijyèn. Se trè byen, mèsi anpil frè Harold Polimèn, ansyen prezidan nou. E mentenan medam yo dwe gen sa k rele ijyèn tou. Imajine w, yon fi, enben mari ap sot travay, pandan mari ap sot travay, li depi maten li pa benyen, li rete tou sal, menm rad li te fè manje a se avèk menm rad sa, ebyen mari a vin jwenn li, bagay se mete gwo bout djin sou li, mete gwo bout rad sou li, ebyen kòman mari sa pral fè genyen afeksyon pou ou menm? Non, non, li pap gen afeksyon pou ou menm, sètadi ke mè frè e sè, Ebyen e mesye ou bezwen bat pou gen ijyèn lakay ou nan kò ou konprann m panse si n ta vle rete sou pwen sa se pa de bagay non nou tap manyen la mèsi anpil e mari a dwe pran swen madanm li trè byen trè byen frè Silvio e li dwe abiye madanm li sa se premye bagay dezyèm bagay mari a pa dwe kite madanm li ap soufri. Mari a pa dwe kite madanm li ap soufri. Mari a dwe bay madanm li love. Mari a dwe toujou di madanm li bèl. Mari a dwe toujou ap chouchoute madanm li. Waw! Prensip yo, 1 Korent chapit 1 Timote chapit 5 vèsè 8. Monchè se bèl bagay prensip yo, mil mèsi. Entèvansyon yo fò waw. Premye fwa se respè epi lòt bagay pran responsablitew antanke mari frè Edner Jacques trè byento pral marye mèsi anpil pou entèvansyon sa nou renmen entèvansyon lan wi sèvitè e gen bon dòz la la sèvitè a renmen dòz yo li di bon dòz okontrè li di se chak jou li wè emisyon sa ta dwe fèt. Tèlman gen bèl bagay kap degaje ok mwen menm mwen poko an fanmi men mwen santi se pou emisyon sa ta te fèt chak jou trè byen ebyen sèvitè nou fèl chak samdi ak dimanch ebyen vin pataje vin diskite vin pale ansanm. Trè byen, li gen yon lòt bagay mwen renmen, ni chak jèn fi ka koute, ni jèn gason tou. Trè byen, yon jèn gason, jèn fi ka koute, paske trè byento yo kapab marye, yo kapab an fanmi. M panse mè frè e sè, se tout bagay sa yo nou te wè e nou di w mèsi anpil pou pasyans ou t ap ede m li kòmantè yo e ou t ap ede m li kòmantè yo, m panse e ke pè Bondye bay la avè w. Si toutfwa gen yon kòmantè nou pa li, Ebyen lè nou retounen e samdi vin na fèl na fè w repons. Nou kontan pou n te la avè w se emisyon edikasyon la familyal ki te rantre lakay ou ke pè Bondye bay la avè w. An nou di Bondye mèsi pou nou fini. Seyè nou di w mèsi e mèsi pou gras ou ou te asiste nou pou nou te kapab e nan moman sa a pou n t ap ankouraje kèlke frè, ankouraje kèlke sè, pou n te montre yo kòman pou yo viv an fwaye, kòman pou yo viv an relasyon. E nou kwè li pa fasil pou moun a moun ap viv, li toujou difisil. Men nou kwè avèk pouvwa Sentespri w, ebyen pa gen anyen k enposib. Se tout moun ki te anba live lan, beni yo, e tout moun ki te fè yon entèvansyon tou, ou va beni yo, Seyè, byen beni. Paske gen anpil jèn ki bezwen sove maryaj yo, ebyen gen anpil ebyen mesye marye, madam marye ki bezwen sove e maryaj yo. E mentenan ede yo pou yo viv nan lanmou, ede yo pou youn sipòte lòt, youn ede lòt, konsa na grandi na rive vè lavan. Seyè avèk nou, beni chak fwaye, beni chak koup ki la avèk nou, sa k gentan kraze nou mande w al restore yo, sa k tèt anba al fè yon tèt anwo, sa ki pa konn jan pou yo viv a mari yo, moutre yo jan pou yo viv a mari yo, Sa k pa konn jan pou viv a madanm yo, montre jan pou viv a madanm yo, e ba yo lanmou, ba yo afeksyon, konsa tout glwa, tout lwanj va pou ou menm. Seyè, avèk nou, padone nou, se o non de Jezi nou priye w. Amèn e amèn. Nou di w mèsi, e ou menm ki te la ansanm avèk nou anba live lan, ki te gen chans pou te fè kesyon, sijesyon, m pa konnen, e se kòman sa ye, si m reponn tout kesyon, tout sijesyon, men, e mwen te kwè frè Silvio, li te ede nou anpil a reponn anpil kesyon, e ou menm tou ki te fè sijesyon, ki te fè kesyon, ke pè Bondye bay la nou. Kontinye pataje live la, kontinye voye yon zanmi w abòne avèk paj la, e samdi a 8 è, pran ti chèz ou, pran madanm ou, pran fiyanse w, nou pral kontinye beni. Ke pè Bondye bay la avè w, nou di w orevwa e bòn sware dans le Seigneur. Orevwa, nan rankontre samdi TV a 8 è. Bondye beni nou tout. Ou menm ki fenk konekte, al eseye tande live lan, epi tou, w ap wè tout bèl bagay ki te diskite. Bondye beni nou tout.